Depi m piti manman m ap di m fè byen se frèt. Li difisil pou w jwenn yon bon zanmi, mefye m de trèt. Devan je w y ap souri, dèyè do w se frèt. Y ap swete w bòn reyisit, y ap kwaze dwèt pou w fè echèk. Y ap bwè nan kanari a, men yo bliye sous la. W ap jwe nan menm ekip ak yo la. Lè balon pral gòl yo vle latouch la. Di yo trayizon an rann mwen pi fò. Kout ponya nan do a just ban m leson. Mwen pa t gen kè m pou m rayi. Alevwa pou m ta trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen pwochen m, pataje. Bondye pa t ban m kè m pou m rayi. Alevwa pou m ta trayi. Bondye te ban m kè m pou m renmen tèt mwen, renmen. Papa! Men pòt la lòk nan men m. Mezanmi! Mwen se vye granmoun mwen ye, sa modèl lòk pòt yo mwen afè m abitye mezanmi, gad on koze mezanmi, men lòk lapòt. Monchè Loulou menm pa menm la non Jezi. Li pa menm la Letènèl. Bon mezanmi, fè l pati a kle la non Letènèl. Fè l pati a kle a non Jezi papa. Hein? Mezanmi oo. Se bagay rèv la m fè yèswa a wi ki banm pwoblèm sa ki fè tèt mwen pati m pèdi la m lòk pòt la wi. Bon si vin la pati ak kle la nan kisa m ye la Jezi oh oh. Mezanmi hey bon si vin la pa vin ak kle nan ki m ye Jezi Letènèl oh Chaloulou Kote w sot la? Anvan tout bagay ou vin ak kle a piti? Wi. M bliye kle a. Ou pa t pati ak kle w? Non. Bon men m ap bale la, ou konnen se vye granmoun mwen ye piti m pa abitye avèk modèl pòt sa yo men pòt la lòk sou mwen la, m pa ka rantre w men. Ebyen sa m pral fè la manman, m te fèmen pòt la. Kisa w di m la? Kijan w fè w pati ou pa pati ak kle? M panse l nan men w manman. Ou pa ka konnen l nan men m pitit kote m ta pral. Ebyen sa n ap fè pou m antre la? Men ou konnen kounye a ou pral kraze bagay sa, mwen m pa abitye ak modèl pòt sa yo, n ap fini fè moun nan met yon lòt pòt. Eta nou pa renmen pwòpte wi. M pa t ap janm soti nan deyò a vin fè pwòptay. M pa janm wè nan fè sa fè. Poze men, ou konnen m pa t la men. A monchè, ou lage, ou pa ka lage yon Non, m fè m tande yo. M fè yon move rèv pitit. Move rèv. M leve depi a 2 zè di maten m pa ka dòmi ankò. Rèv la domine m, rèv la sakaje m. Mezanmi! Oh! Se yon sèvant Bondye m ye, se sa k fè rèv la domine m plis. Poutèt Bondye, Sentespri toujou pale avè m nan dòmi. M fè yon move rèv. Fò m rele Wendy wi, pou m eksplike l rèv la. Fò m rele l. Paske yèswa m reve. Adje! M wè moun vin tann poud pou Wendy nan travay la. Ou konnen manman, e rèv, e rèv, ou konnen. Lè kretyen w ye, w ap sèvi Bondye, ou konnen. Gen kèk bagay ou gen kèk rèv ou fè e gen dwa e pa sa vre. Ou konnen Wendy tèlman renmen zanmi tou, ou oblije panse a tout bagay paske mwen m pale l, li pa tande, se zanmi, se sesi, ou pale l li pa tande. Antoulèka manman kòm se rèv, nou p ap met sa nan tèt nou manmi cheri paske nou pa ta renmen sa rive. E m pale Wendy de zanmi, m pale Wendy de zanmi. Se nan bagay zanmi, se pa a manman non. Se nan bagay zanmi sa, zanmi sa, zanmi sa, zanmi sa ki fè m pèdi malere a. Ou konnen. Bondye p ap kite sa rive, ou konnen. Fò m rele l. Depi dat sa m pase anba isi a papa, sa k genyen? Pandan patnè m sot la menm, misye pèdi telefòn nan ak mwayèn li mal menm. Sa k pase menm? Yo, m tande bagay sa vre, jodi m bò isi a kòmanse gate papa, yon bann nèg ap gate zòn nan nan men m. Patnè a tèlman inosan menm. Menm. menm, sa fè m mal pou li menm. Sèl pèdi te. Yo, sa k gen menm, montre m misye menn, lè m te la blòk la pa t konn gen kaka sa yo menn. Kounye a yon pakèt bagay ap pase menn, yo avan m vin la menn, moun yo ap esplike m pil bagay, nèg ap pèdi telefòn. Monchè, dosye sa pa pou ou menn. M p ap ka tounen la mesye. Yo, fò w konnen menn, e nou menm katye a la, e nou menm y ap bay pou tout fado, e nou menm ki pou jere blòk la papa, e nou pou jere, nèg pa ka vin pran telefòn la menn. Non, m ap jere, m ap jere yon fason m wè si m te ka fè patnè a jwenn telefòn nan, konn madanm mwen menm. Yeah. Ti dam patnè a vann telefòn nan. E zanmi madanm mwen an. Yeah. Nan madanm mwen t ap pale avè m de bagay sa yo. Nan m t ap fè yon fason m wè, m t ap fè misye pale a madanm mwen, m wè si m te ka jwenn telefòn nan. Yo, ebyen ok menn, men fò w konnen nou menm ki pou jere blòk la, nou pa ka kite nèg ap vin fè tenten nan blòk la la papa. N ap jere sa, n ap jere sa. Yo, lè fin. Kèt mesye. Sa direktè a fè la mesye? Pa misye voye yon kòb ban mwen la epitou kòb la pa kont menm. Kounya kijan m pral fè peye nèg sa yo la? Sitou pou frè a ki fèk antre nan travay la. E m gentan konn misye pral pale anpil nan travay moun yo la. Mwen sa gen menm, m fè nou kwa, konnen madanm mwen, m ap mennen l kot Giraldo a anba pou enfòmasyon telefòn nan menm. Ebyen ok kolòn, mwen menm mwen ret la m ap tande ti mizik mwen, m ap vòlè la frè m. M'en sa m ap fè non. Maten an, pa bliye pou moutre m vòlè a papa. Byen frè m. Ye. Kyèt mesye, men m poko konn kijan m pral peye nèg yo la non menn. Kyèt. Kanmenm mwen m ap bay Djouly sa. M ap bay lòt frè a sa. Jan sa ye, m ap fè nèg yo konnen kòm direktè. Wi, kiyès sa? Rele pitit la pou mwen, rele pitit la pou mwen. M pa ka sipòte. Rèv sa domine m, li domine m. Jezi. Ah, m pa janm wè w menn. Ah, ou konnen nèg la, ou konnen. Sa k regle menm, chita non frè. Bon se aktivite m ap jere la wi. Sa w di m la bòs mwen? Sa k gen menm? Ah, ou konnen nèg pa t la menn, nèg t al chache lavi ou konn bagay yo menn. E sa k ye menm? Men m pa janm wè w nan zòn nan ditou ditou menn. Non menn, m t al fè yon vwayaj nan kanntè bagay sa yo. Pil mizè menn, pil mizè. Èske w pa konn yon patnè menn yo rele Eli? Misye toujou anba menn. Misye toujou ansanm avèk nèg yo anba bagay sa yo menn. Misye mouri menn. Ki Eli? Eli monchè, yon patnè k ret anba la, misye toujou ansanm avèk nèg yo menn. Misye te nan kanntè a ansanm avè m menn, misye mouri. Gade vre madanm ou byen anfòm wi nèg yo gen rezon koz a madanm ou Men pandan se tan tou pa bon pase pou se wè nan madanm nèg la non. Non e si fanm nan anfòm men fòm ka di sa. On kolòn nou fè. Se on kò nou fè. Non men si madanm ou anfòm nou ka di l anfòm. Non baz se on kò nou fè nou mèt di m baz. Si fanm nan te lèd nou ta di l li lèd menn. Non mwen sa m di an lè nèg gen madanm ni anfòm e jere l jere l ki fè l anfòm baz. Egzakteman. On kò n fè. Yo. Ou wè poutèt sa m di a mesye tonnè kraze m m ap retire madanm mwen isi. M ap vwayaje m ap pati avè l. Bon w pa paspò en viza w ap vwayaje. Ya men, gon kanntè ki gen pou ale la frè nan jou la frè. M prefere al nan kanntè a wi baz. Ou prefere al nan kanntè a pou vwayaje? Rapid baz, ya. M retire l isit, m retire l nan je nou tout frè. Pase mwen e kolòn ki fèt pou madanm mwen. Wi pa gen pwoblèm men depi fanm nan gen nimewo nèg la kouman ki lè l ap rele l men ou pa gen nimewo m ap. Ah ok. M wè kiyès ki li a. Yo, pwoblèm wi frè. Men misye pa tèlman zanmi m non pou m di w, se yon kondisip travay mwen ki te fè mwen pale ak misye, se non an di m nan ki fè m raple m. Menm mwen menm m te ka mouri. Pil mizè menn, pil mizè. M sonje misye te di yon bagay. Pase m, pase m, pase m pitan m. Pase m pitan m. Talè patnè. Alo sista! Wi, wi, wi pitan m. Pitan m. Wendy cheri kòman ou ye Wi manman sak pase? Bon bèl rèv pou ou yè swa pitanm fòw chache wè avèm wi pou m eksplike w rèv la m paka eksplike w bagay sa nan telefòn. Manman toujou ba tèt ou pwoblèm, pa ba tèt ou pwoblèm paske ou konn kijan bagay yo ye deja. Wi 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 pitanm. Fèl vini manman pito. Wi wi pitanm. Senpleman m poko gen kòb non m vin lòt bò a. Pa nan bagay lajan Wendy se pa lajan e pa pwoblèm lajan m gen la pitan wi mwen menm se rèv la m bezwen wè avèw pou m eksplike w. Vant ou te plen, vant ou te plen kisa w ki fè w fè rèv? Amour, vant mwen te plen? Fèl vin la pita oubyen demen si Dye vle. Li toujou ap pale vye pawòl, li pa janm kwè. Se pa sa non pitanm. Han, se nan bagay move zanmi sa wi Wendy ki metem san mari kounya. Ayayay. Anben ok pa gen pwoblèm manman, map pase kote w, map pase vin, map pase kote w, wap na pale pi byen. Ok pa gen pwoblèm. Ah manman mwen frè, nenpòt rèv li fè. Ki rele w li di w sa? Fòk li rele, ah on rèv li gentan fè sou mwen, li gentan fè sou mwen la wi frè. Twòp manje w met nan kay la e twòp dira sòs pwa. Monchè, anben kanmenm Twòp dira sòs pwa manman fè rèv. Yo toujou di bouch granmoun santi pawòl nan bouch Kounya kòman nap fè avèk pòt sa? Manman w. Mezanmi mwen pa ka, mezanmi kijan nap fè? Ebyen ann fon vire kote vwazin nan manman. Wè w konn wè depi wè. Se ou ki fi kounya la ou pa janm konn anyen ou menm. Ale pito manman ale pito paske e ou menm ki fè m li, ou tèlman pale anpil nan tèt mwen. On sèl bagay ki nan tèt, on sèl bagay. Ranje pye w menm, ranje pye w, ranje pye w. Ale non manman, ale non manman. Kote w pral a bale a manman, ban m. Kite trankil, kite trankil. Men m pa kache di w frè, bagay lanmè sa m pap janm pati sou li vre non frè. Men bagay yo konsa ye, reziyen w frè m, M pap pati sou li menm, m pito mouri nan peyi m si se pou moute. Mwen m sot manke mouri la, demen si m mèt jwenn yon lòt vwayaj la m ale. Bon, tout moun pa gen menm ideyoloji frè m, mwen menm, m ap ret nan peyi m Ayiti frè. Yon sèl bagay m ap toujou mache ak ti bout galon men nèg la kounya. E sa l ye. E sa k pou sove m. Kiyès sa? Talè. Oh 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 oh. Jodi a m chaje vizit wi. Ou pa janm pase lakay mwen. Depi kilè m kwaze w? Non, m pa vin fè anpil tan la non baz. Ou konn bagay yo menn. Ey, di sa k pase menn. Kòman m vin dèyè la menn? Sa k gen menn? Ah monchè, jiska mentnan papa, kòb yo poko tonbe non. Pa di m jiska mentnan kòb yo poko tonbe. Ay, konpayi a pa janm fè tout tan sa yo san l pa peye menn. Bon, ey, kòb mwen m vin dèyè la menn, e m p ap tounen san li menn. Di m sa k pase menm. Konnen byen baz, paske e pa mwen konnen k ap fè tout ripòt yo nèt. Non, e ou k an chaj de bagay sa yo menm. M fè an chaj travay ou travay avèk mwen. Men tou senpleman, ou gentan konnen, e direktè a gen pou rive sou mwen. Men li gentan voye yon papye ban mwen, de papye sa m ap pale la. Sa vle di pa m nan pou sòti la nan papye sa yo? Li sòti men. Li sòti, m ap montre w paske li sòti, li ban mwen chèk sa la, li di m, bon, men ni. Men sa k tonbe pou li baz la. Li di men sa, men mwen menm m etone, m pa ka konprann menm. Kòman w di kras kòb sa? M pa konprann. Bon, m pa konnen tou senpleman. Non, non, non. Pa gen pwoblèm. Non, m konnen devan lajan p ap gen pwoblèm. Ou mèt kenbe sa l ba ou a, epi mwen menm m ap pran nan patisipasyon pa m nan, m ap mete l sou li, m ap ba ou. Kilè w fè sa menm? Kou yo bay kòb la. Kou yo bay kòb la? Non, mwen menm m pa ka rete tann anpil. Non, ban m di w, èske w met lajan plis ke mwen menm? Non, e pa sa papa, devan lajan m pa konn anyen, ban m lajan m fini, paske m travay fini. Ok, pa gen pwoblèm patnè m, n ap jere sa. Kenbe sa. Epi m ap gentan jere w nan kòb aktivite travay pa nou. Mwen fè kòlè avèk chèk la. Ah mwen menm li manke tonbe la paske l twò piti menn. Gaz pa gen bay tèt ou pwoblèm nenpòt sa k tonbe m ap jere w nan. Yo pou lajan m pa jwe non papa. Pa gen pwoblèm tèt frè. Ya pa gen pwoblèm papa. Yo n ap pale tande. Pa gen pwoblèm patnè. Ya. Enben jan nou di an menn mwen menm m gon aktivite m pral jere menn so m mare w ok papa. Ebyen ok banm tou lage anvan menn. Men ok pa gen pwoblèm papa. Lage bòs. Ya baz. Sa k tonbe m ap fè w konnen. Epi pou n ka pale. Tande papa. Ok boss mwen. Ya kolon. Yeah. Poze men. Granmaten sa kote w prale papa? Bonswa. A ti madanm mwen map fè yon ti sòti la ba. Monchè, m ta pral lakay mwen. E vre? Wi. An palan de sa, anvan m pale plis avè w, sa e ti madanm mwen m tap pale w la bagay sa yo. Ah ok, ou gon bèl timoun wi. Oh, ou konn bon bagay wi. Cheri sa e zanmi m Geraldo. Mwen se Geraldo. Mwen se Emmanuelita. Mwen se Robert. Bon, Geraldo, sa e ti dam nan m tap pale w la, lè m tap pale w de afè telefòn nan. Jodi a fè 3 semèn mesye depi nèg yo kanpe yon travay, y ap ban yon ti kòb, kòb la pa ka tonbe, m pa wè, m pa wè okenn ladan yo menm. Mwen di m pa tande, m pa konnen. Fò m jwenn nan misye bò jodi a kanmenm, kanmenm la fò m jwenn youn nan nèg yo kanmenm paske mèt kay la ap ban m pwoblèm, konn mwen pa ka peye, fò m jwenn yon bagay kanmenm. Veye w la, ou pa ka pase. Jisteman, mennaj mwen t ap pale, mi te di l gen yon zanmi l ki te gen yon telefòn ki te pèdi. Men ti dam nan e zanmi l li ye, yon ti seksi wouj. Li flat, li flat menm jan avè m. Li rele Bertha. Nou chita sou palke epi n ap pale, n ap bay ti blag. Li montre m yon telefòn, li di m se nan men raketè l achte l. Men ki mak telefòn ou an? Yon ti mobil, yon telefòn nwa. Anben telefòn ou an li ye, men ekran l kraze wi. Non, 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 ekran telefòn mwen pa t kraze non. Telefòn tou nèf telefòn mwen. E telefòn nan menn oh. Ah monchè m di w ekran telefòn nan. Ou pa konn raketè menn. M pa konnen, men ekran telefòn mwen pa t kraze, men. Telefòn nan kraze, telefòn nan pou pa wè se pa w la, men. Si l kraze l, m pa kwè kounya l ta pral vann li, monchè. Yon moun pa t ap janm al achte yon telefòn kraze. Li te ka achte l tou nèf epi l tonbe nan men l, li kraze. Yo, ti boy! Sa k ap fèt? Avanse nou! Sa k genyen menm? Sa k genyen menm? Ah, monchè, mwen tou fè ti pale mwen. Sa k genyen? Ah, bon, nou pa prete, men fò n fè ti pale. M pa konnen si misye fè m aksyon sa bon, m ap ba w manti se yon nèg, m ap tou ba l limit li, m retire l sou wout. Mwen dakò w pa t kwè m, kounya w kwè m kounya? Bon, m oblije kwè paske madanm ou di m konsa, li wè telefòn nan, yon telefòn e menm jan avè l, sa m di la. On ti mobil li ye. Wi, telefòn mwen yon ti mobil li di. Lè m ap plede mande l kote l jwenn telefòn nan, li di e nan men yon raketè l achte l. Men. Yo, di m non, sa k regle menm apa? Gen kolòn. Ale poze men. Yo men, sa k pase menm? Monchè, kòb la tonbe wi men. Kòb la tonbe? Men antoulèka men, nèg yo, e Ti di konsa kòb la pa byen tonbe, wi, l ap chante m yon pakèt pwent, te ban m kòb pa m nan manke, men tout bagay sa yo men. Woy! Atizan m p ap ba w manti frè. Ou wè mwen menm, depi w tande m travay yon nèg se ban m kòb mwen. M pa nan bagay manke. Ban m di w, ou wè sa k gen nèg sa yo, yo gen gwo edifis yo, y ap travay nan gwo bagay. Yo nan tout gran aktivite ki gen nan peyi an, se yo ki gen tout lajan peyi a nan men yo. Ou wè ti monnen pa m nan, sa m travay, m fè ti adjidant m travay la, li pa ka konplèt. Paske aktyèlman la m p ap ba w manti freo. Yo fèmen kòlmat sou mwen, kay mwen m pa ka peye. Ou wè mwen menm, kote w ye a. Yo baz, yo baz, an palan de sa, ou byen di ou menm, m manke met men nan kòlèt pou di. Ase misye ap chante m yon pakèt kantik, kòb la p ap bay, se bòlòbò, ke se yo ke. M di bon, mwen menm m defo kòb mwen, m pa pran, m pa pran okenn pawòl nan men nèg frè. Se di kon a kòman ke la l ap chèche yon jan pou l jere menn, epi dja mwen m vin lanse men. Si w konn sa k gen, jodi nan la m p ap menm pase kot Redi frè. M ap tou lage m kote jeneral m al konn sa k gen. M ap tou al kot direktè a m al konn sa k gen. M pa nan pale pou sa non frè. Monchè, m p ap tèlman rete nou men non, bagay m pral regle anba a la. Mennen w menm, kote w pral la menm? Enben, pa gen pwoblèm non, m kontan wi cheri. Ok, dakò, pòte nou byen, ok. Yo, men m lage apa, ou konn bagay yo men. Pa gen pwoblèm non, men m di w jan m ap jere bagay yo la. Mwen nèg yo fè bagay yo la. Sa nèg yo fè bagay yo la. Wè jan pye m ye a la, annik met yon vye tenis sou mwen la, al chache direktè a la, fò m jwenn kòb kòb mwen. M pa nan bagay kòb manke a moun menm mwen menm. Travay, m pa nan bagay sa. Dirèk. Ansanm. Sa fè. Anfòm, ben, ki van w la menm? Bon, e, m panse ke jodi a menm depi 2 jou m poko ka touche, epi lòt frè a di m konsa kòb lan, kòb lan pa kont, mwen m pa nan bagay konsa. Dayè m gentan konnen, nou gentan konnen moun ki adjudant, moun ki jan de travay sa yo, se de sa yo viv. Men Jatan, m konn tout bagay, m konn tout bagay. E konbyen kòb ou manke menm? Kòb pa m nan, m te mete w la gen plizyè jou, m te fè kontwòl la, li vini 10 000 pèso. Ok, donk 10 000 pèso pa w la, ou poko jwenn anyen la? M poko jwenn anyen ladan l, absoliman, e m p ap pran manke tou. Se yon bagay inakseptab, se yon bagay ki pa janm pwodui bò isi a. E mwen menm m pa janm bay kòb manke. Kòman fè Wendy fè pran kòb rès travay yo l kenbe nan men l epi pou 2 semèn ou di? 2 semèn, m chita lakay mwen m ap tann yo pa rele m vin travay e kòb la pa ka. Non, fò m fè yon bagay wi. Paske bagay sa pa ka kontinye konsa. Si m kite bagay la kontinye konsa, travay la ap gate nan men m. Nèg la pa bezwen travay, ou wè l pa sou travay, l ap kenbe kòb moun nan men l. Depi w te konnen w te bay kòb la kont vrèman. Mete misye atè dayè m bezwen travay, m janm anvi travay sa, m bezwen travay mwen menm. Konbyen kòb ou di? Bon, m te mete plizyè jou travay e m te fè kontwòl la avèk wòl ayèt m te genyen, m genyen 10 000 pèso. Se ban m 10 000 pèso m nan la paske m p ap sòti la pou m kite l paske m gen kay pou m peye, m gen manje, m gen tout bagay e se si e li m ap tann la. Donk se konsa lè w fè yon moun konfyans, ou mete l fè yon travay, epi konsa l ap abousa lòt moun ki ap travay. A ou wè bagay yo tout gen moun ki bezwen travay, ou konprann? Se jis bay yon lòt moun chans li. Ou konn sa m ap fè? Mwen pral ba w kòb pa w la kounye a la. M t ap kontan anpil. Paske m vle pwoblèm sa ki ap lanse a la, mwen vle fini avè l. E mwen pral rele Wendy avèk sekretè la pou m konnen sa k ap regle menm nan travay la la. Paske mwen menm m pa dakò e m p ap janm asepte pou pyès travayè vin ap soufri pandansetan m voye yon kòb pou yo bay sa fè byen de tan, kounye a la. M gen 2 semèn anyen pa rive nan men m. Kounye a men moun kòmanse ap vini vin jwenn mwen e m pa menm konnen konbyen moun ankò ki pa jwenn kòb. Ke l ban m pa m nan la menm, m ale men li m ap tann la menm. M pa bezwen konn anyen, m pa touche nan men Wendy ni anyen. Tou ban m pa m nan la menm, sinon kòm pa yo la manke ya degaje w avè l. Nèg yo sòti pou kraze rès biznis lan nan men mwen. Pa gen pwoblèm. M ap jere sa, epi mwen menm pou m konnen sa m pral regle a. Dakò. Antouka. M pral regle tout bagay jan l dwe ye a, paske travay la se nou k pou fè l, men se avèk prensip pou n fè l. Mwen ok m la wi, nenpòt kou depi w santi w wè m sa ba w pwoblèm m la, m ka travay mwen menm, m konn travay, si w ap met vagabon atè, met vagabon atè epi pran. Ou kwè w ka ban bon sèvis, bon travay. Ah, eseye avè m pou wè, antoulèka m pa prete, kòm ou di w pral met vagabon deyò, degaje w, m ap tann. Pa gen pwoblèm. Ah bon ok. Ok. Poze la mesye. Sa m pral fè la? Sa m pral fè la? 10 000 pèso, m pral jere kay la. Oh! Jan m wè direktè a fache la, fò m ta tcheke yon bòkò. Fò m ta tcheke yon ti manbo, sa m jwenn nan? M ap fout misye deyò nan travay la nèt. Depi m fout misye yon 6 mwa travay, yon 6 mwa maladi, sa l fè l fè. Fò m ta jere misye kanmenm, se bay pwoblèm twòp. Jan m wè direktè a fache sou li la, sèl mwayen pou m ka touye travay la nèt.